Gen moun, se li k ap koz divòs ou wi. Ou wè gen moun kounya lè w byen avè li, lè w pa la l vin nan kay la. Gen moun ou byen avè l la lè w pa la. Ou wè moun sa w byen avè l la lè w pa la l vin nan kay la. Ou wè janmi gason sa w genyen an, kareman. Si madanm ou se yon moun ki gen krent Bondye, madanm ou pa renmen l, ok, madanm ou ap di w tout bagay. Men gen fi lè l pa gen krent Bondye a, depi l renmen fanm, depi l renmen gason l p ap di w sa. Gen zanmi gason w pote lakay ou ki pi byen wo, pi byen kanpe ke ou menm. Ou menm men gwosè vant ou. Nèg la menm men six pack, men gwosè prestans li. Gen moun ou pote lakay ou, madanm ou gentan renmen l wi, paske madanm ou pa gen krent Bondye. Gen fi ou byen ansanm avèk li, ou pote l, mari w se li menm wi, mari w gentan fikse. Paske ou te fè 2 timoun pou mari w, vant ou kòmanse sòti, men fi sa li menm li gen fòm koka. Mezanmi, pafwa se nou k pote pwoblèm bay tèt nou wi. E nou vin reyalize ke lèzòm menm menm menm, lèzòm se pwoblèm li ye wi. Paske pi fò pwoblèm lèzòm, se li k kreye l bay tèt li wi. Pwoblèm mwen renmen ansanm avè w, se pa moun non, se nou k pwòp pwoblèm pa nou wi. Pi gwo pwoblèm yon Ayisyen, se tèt pa l wi. Moun sa k ou gen kòm zanmi an, w al prezante l. Moun nan fèk, ou fèk konnen moun nan. Sa l ap fè nan salon lakay ou, ou fèk konnen l. Sa l ap fè nan chanm ou, kounye a l nan chanm ou, w ap bay blag avè l. Ou menm menm ki marye, ou pa t ap ka ret marye non paske demwazèl sa w antre nan kòlèt ou a, w ap pale avè l, w ap antre l, men chanm mwen wi pitit, o pa wè, men chanm mwen wi, men chanm mwen wi pitit, o, o pitit, o gade gwosè kabann ou, ou fè pwogrè, o gade gwosè amwa. Anpi se yon elmi makiye ki anndan ansanm avèk ou wi. Men se menm moun sa k pral file. Moun nan konn ap manje avè w, li konn ansanm avèk ou. Moun nan konn sou tab la avè w. Fi a konn byen avè w, li sou tab la avè w. E pandansetan ke zòtèy li, gade anba tab la, zòtèy li ap pichkannen, zòtèy li ap pike mari w ou pa konnen wi. Nèg la konn byen avè w, anpi pye l a pye mari w, pye l a pye madanm ou ap pile, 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 pile. Pandan w ap gade y ap griyen dan pi y ap fè lanmou nan zòtèy anba tab la. Zanmi pa m se wè w wè moun tande. E wè w wè moun tande zanmi. Ou pa konn moun. Ou wè moun, ou pa konn moun. Se wè w wè moun, ou pa konn moun. Se lèzòm li menm, lèzòm fòkè nesans. David di sa depi nan vant. M pap menm di peche. David di depi nan vant nou ne nan peche. Mwen m ap vire, m ap di w lèzòm trayi, lèzòm fòkè depi nan vant lèzòm fòkè. W ap gade yon timoun ki fèk fèt. Manman l ap bay, manman l k ap ba l tete. Li fon, li konnen pou l mòde tete, pwent tete manman l. De timoun ki pou 1 an, 2 zan, y ap goumen yon chiko, y ap goumen. Lè w ap goumen, zanmi m, ou pa konn moun. E pwofon pa gon moun ki nan enterè w. Yon sèl moun ki nan enterè w se Jezi Kris. Si w yon moun nan enterè w, ou mèt konnen se paske moun nan gen Jezi Kris nan lavi l. Paske lè moun nan gen Jezi Kris nan lavi l, li selfless. Se mwen ki nan enterè malere. Sa k fè m nan enterè malere? Paske m gen Jezi Kris nan lavi m. Malgre m pa t gen Jezi Kris nan lavi m, m pa t ap sèvi byen legliz, m pa t ap mache byen, m pa t pye, pye, men m te toujou, paske se yon travay Bondye ban mwen, sa se yon don Bondye ban mwen. M se yon nèg ki sousye pou moun otomatikman. Kit m ap sèvi Bondye, kit m p ap sèvi Bondye. Ou pa konn moun tande zanmi. Gen bagay m ta di w la, m pa vle al pale yo poutèt plizyè rezon. M ralanti anpil bagay pou m ta di. Men lè m pran sijè sa ankò, m ap ka ba w plis verite sou li. Se wè w wè moun. Gen moun zanmi m li vin byen avè w, se desanm, oktòb, novanm, desanm. Desanm li vin byen avè w paske l konnen janvye ou pral file income tax. Gen moun ki byen avè w. Se a travay la l byen wi li menm. Se a paycheck la l byen, se a woulib la l byen, se a frijidè a l byen, se a sandal la, se a tenis la. Se a mande kòb prete a l byen. E w gran timoun ou ka wè lè lè w te gen machin nan ou wè kouman w te gen chaje moun. Lè w te gen machin nan ou wè valè moun ou te genyen. Tout tan w te gen machin nan ou pa wè valè moun ou te genyen. Men tankou ou menm, lè w gen pakèt zanmi sa w ap fè? W ap fè yon ekip foutbòl. Se yon ekip foutbòl w ap fè. E se yon ekip foutbòl w ap fè menm. Ou gen 15 zanmi. Ou manke 2. Ou gen 17. Non. Non monchè. Ou gen yon ekip foutbòl deja paske. Zanmi pa m, moun pa t janm nan avantaj moun. Depi lemond e mond, depi lemond, depi lemond è mond. E gen bagay m reyalize, gen kèk bagay m sot viktim dènyeman m vin konprann, moun pa konn renmen moun. Moun pa renmen moun. Pa gen moun ki renmen moun. Pa gen moun ki renmen moun. Moun pa renmen moun. Si yon moun gon bon panchan pou wè moun ap aji byen avèl, se Jezi Kris ki nan li menm, se lanmou Jezi Kris ki nan li menm. Ki fè w wè moun ap aji byen avè w. E ti kach Jezi Kris li gen an, li gen nan li menm nan. Depi ti kach Jezi Kris la ale, l chite, l pa nan bagay ankò. Bon gade, zanmi pa m, sispann di moun vi prive w tande. Paske gen moun menm si w wè l byen avè w, se sa w ap di l yo. M gon moun ki t ap pale avè m dènye fwa, moun ap poze m de seri de kesyon. Monchè, tèl bagay fèt tèl jan an Ayiti a. Lè tèl bagay fèt tèl jan, kijan w jere tèl bagay fèt tèl jan? Kijan w jere tèl bagay? Pa egzanp, pwofon moun nan se kesyon l ap poze m. E m te santi sa. Afè lè nou byen avèk yon moun nou lage tout vant nou, tout fyèl nou ba l. E mwen m fè l tou. M p ap ba w manti. E nou, e nou, e nati nou k konsa. Lè nou byen avèk moun nan tankou nou panse se Jezi Kris. Nou lage tout trip nou, tout vant nou ba li. Zanmi m jounen jodi a, gen foto toutouni k deyò. Se yon zanmi k lage l deyò wi. Ou wè jan moun nan byen avè w. Jan moun nan byen avè w la. Ou wè lè l pa byen avè w l ap rayi w. M pa ka di w poukisa. Depi yon moun te byen avè w li pa byen avè w. Kominote ayisyèn nan se rayi l rayi w. Menm si w wè l ap makiye. Heheheh m pa rele avèk entèl. Heheh manti l ap rele moun agoch adwat. Lèzòm pa konn byen a moun. Lèzòm gade ki avantaj li ka gen ladann, depi li jwenn avantaj la l pran l. Se Jezi ki konn byen avèk moun. E mwen di w byen, depi w yon moun byen avè w moun ap trete w byen. Pa adore moun k ap trete w byen an. Pa di entèl pa gen pase entèl, pa gen pase entèl. Pafwa moun nan se enterè pa l l ap defann. Si moun nan pa enterè pa l l ap defann li aji byen avè w, se ou mèt konnen se yon ti kras Jezi ki nan li menm. Paske gen desizyon moun konn pran. Se Bondye, paske ou pa konn yon moun konn aji byen avè w, aprè yon nonb de tan l aji mal avè w. Se Lesentespri Bondye ki te antre nan li menm wi. Ou pa konn wè yon zanmi konn prete w yon kòb epi li kanpe pou l denigre w. Ou wè se pa li ki te prete w kòb la, se Jezi ki te touche kè l pou l te ka pase pas la ansanm avè w. Pafwa lè yon moun fè yon bagay pou nou, nou toujou di, oh m gen zanmi, oh that's my bestie, that's my cocotte, se sesi se sa. E pa vre, lèzòm pa konn byen avèk moun. Lèzòm pa konn byen avèk moun. Ooh, bagay sa tèlman long mesye. M ka fè nenpòt 2 zè t ap pale de bagay sa. Domaj, telefòn m gentan dichaj. Men, m gen pou m ba nou yon dezyèm pati. M ap ba nou l pi danble. Paske jodi a la m fè anpil eksè, gen anpil bagay m pa di. Bondye tèlman konnen lòm tèt chaje, Bib la di konsa ke malè a lòm ki se konfye an lòm. Zanmi m, Bib la di w konsa ke malè avèk yon moun ki met konfyans nan yon moun. Depi se nan moun w ap met konfyans, w ap toujou trayi. Depi se moun w ap fè konfyans, w ap toujou nan pwoblèm. Paske menm moun ki te byen avè w kòkòt cheri a, depi l pa byen avè w ankò. Konbyen moun, ou wè mwen menm mwen fè l? Konbyen moun ki ka kounya la sou Facebook oubyen sou WhatsApp, moun nan te byen avèk moun, li pa byen avèk moun nan ankò, pou l moute pou l pale byen de li. Pa gen moun ki ka fè bagay sa non. Fò gen zantray wi pou fè l. Pafwa moun konn ap pale w mal, moun ap denigre w. Ou konn plis vye bagay ke moun nan wi. Epi de grenn li konn de ou menm lan, li pran li bay tout moun. Gen bagay ou ta di de, ou ta di yon moun de moun. Y ap di oh! Entèl ki konsa, entèl k ap mennen vi sa, entèl sesi sela. Men podyab. Mwen m pran pil move kou. Lè w te byen avèk moun nan, n te cheri, n te kòkòt, nou te monamou. Pa vre? Nou te konn byen ansanm. Men jounen jodi a nou pa byen ansanm. Kounye a tout sa k te bagay ou la, kounye a li gentan èlmi w. Kounye a w ap menm fè plan pou touye l menm, w ap fè plan pou w asasinen l. Ozetazini, lè de moun lòt nasyon ameriken yo pa byen avèk yon moun, li di, you know what, we no longer friend, you know, you go your way, I go my way. Sa fini, pa ayisyen. Bon ayisyen an lè w kraze amitye avè l, ou pa byen avè l ankò, bon se èlmi w li ye. Bon kounye a li gade w, si w bezwen ayisyen gade w 24 sou 24 lè w ap fè live, ou èlmi avè l, kounye a w vin atansyon n. Paske moun ki gade m plis, se moun ki èlmi m. On lè m ap ba w yon pati fo zanmi se pwazon vyolan. M ap ba w tout verite nèt ladan l. Ou wè la m ap ralanti. M ralanti la nèt, m ba w ti bagay dous pou pa dòmi konsa. Men m ap vin sou ou, m ap ba w tout volim nèt. Lè m ba w tout volim nan w ap konprann. Ou wè, m met sou yon pakèt bagay la m pa vle ba w. Men m ap, gon lè m ap ba w tout volim. Depi se moun Depi w ap antre moun nan maryaj ou y ap kraze l. Depi se moun w ap antre, w ap esplike moun vi prive w nan maryaj, y ap kraze l ba ou. Dayè gen moun depi yo wè w gon madanm, gen fanm depi l wè ou gon nèg, oubyen yon gason li wè w gon fanm, moun nan toujou di, pou l ta di Bondye ban m yon moun tankou moun sa non. Non, e pa sa l bezwen. Se pa w la l bezwen menm. Lèzòm tèlman trèt, lèzòm tèlman e fòkè. E w ap gade pou wè ke moun nan ta di Bondye ban m yon moun non. Non. Se mari pa w la bezwen, se fanm pa w la l bezwen. E jounen jodi a, anpil fwa tou se nou k kraze relasyon nou avèk pwòp bouch pa nou. Ou pa ka nan yon relasyon avèk yon nèg, ou yon relasyon avèk yon fanm, ou pral nan travay, w ap di, o, mari m bagay mwen byen, mari m byen kouche m, o, mezanmi mari m sesi sela. Wouy pitit, anvan m gentan sot travay, anvan m gentan vin travay la, m gentan pran yon bagay la. Wouch, bagay la tèlman bon. O madanm mwen tèlman bon wouch mesye lèm di w madanm mwen wouch madanm pa gen pase madanm mwen ou nan travay la wap pede di sa di sa di sa lè w nan brik wap pede pale de ebyen jounen jodi a kounya la se ou k fè moun al tcheke madanm ou se ou k fè moun al tcheke mari w e vakabon vakabòn nan pa menm bezwen mari w vakabon vakabòn nan li pa menm bezwen mari w menm li jès bezwen kouche avè l li bezwen gate sa gen moun nan k al kouche avèk mari w li pa bezwen l l al kouche avèk madanm ou li pa bezwen l paske jounen jodi a gen relasyon ki kraze. Se jès yon vakabon, ou tap pale de mari w, ou tap pale de madanm ou de jan l bon, moun nan konvenk li kouche avèk mari w, li kouche avèk madanm ou, epi kou l fini l kraze maryaj la, timoun yo yon bò, lè fini w yon bò. Se wè w wè moun tande, ou pa konn moun pitit. Ou pa konn moun. Mwen menm mwen di w an verite. Ou wè bagay sa, m gen pou m ba w bagay sa klè. Ou wè fo zanmi se pwazon vyolan sa. Gade, m gen pou m ba ou l pou inèdtan. Gade, m ap ba ou l de tout manyè nèt. Ou mèt tou pran yon kasèt pou w ka rekòde tout sa m pral di yo. Paske gen moun li menm se paw la l bezwen, gen moun ou mèt byen avèl, se plas ou a l bezwen. Gen nèg ou byen avèl, se mari w li bezwen, se madanm ou an li bezwen. Gen moun toutan l pa, toutan l pa kraze fwaye w, e l pa bezwen l pou l rete vre. Si l te bezwen l, li ta di, non, l ap kraze fwaye a. L ap pran fi a l kouche, l ap pran nèg la, lè fini apre sa kounye a ou divòse, timoun yo menm y ap grandi, timoun sa yo pral nan prizon. Jounen jodi a gen, gen pawòl w al di nan travay, se yo menm ki koz ou pèdi mari w, se yo menm ki koz ou pèdi madanm ou. E se ou, e ou k koz timoun yo. Zanmi depi w gon bagay ki bon kenbe l pou kont ou sèlman. Sa k bon an kenbe l pou kont ou sèlman paske lèzòm pa bon. Lèzòm pa bon. M pa konn konbyen ayisyen m ka di w ki pa jalou. Konbyen ayisyen m ka konte sou dwèt m ka di w ki pa gen gwo kè. Moun nan konn ansanm avè w se plas pa w la l bezwen. M gen plizyè moun m kontre sou wout mwen. Moun pap janm konprann. M gen moun ki vin gen pwoblèm avè m. Se plas pa m yo bezwen wi. Se plas pa m nan menm yo bezwen. Zanmi ou pap janm ka pran plas pèsonn. Ou vin nan mond la pou pran plas pa w, pou jwe wòl pa w. Chak dwèt pa menm gwosè. Jalouzi lèzòm. Pafwa yon moun konn ka manje ke ou menm l ap fè jalouzi wi. Moun nan konn marye a pitit, pandan se ou menm ou fiyanse sèlman epi l ap fè jalouzi wi. Gen moun li menm, pou ta gen yon kiyè diri, fò l ta gen nenpòt yon bilyon sak diri. E malgre sa l ap veye w pou grenn diri w gen. Ou pa konn lèzòm. Lèzòm mechan. Anbisyon, jalouzi. Gen nèg ki pa wè lòt moun li bezwen, madanm paw la l bezwen. Gen yon pakèt fi tou mèg li pa bezwen. Gen yon pakèt gason tou mèg. Jounen jodi a la, tout moun bezwen sa yon moun fin genyen. Lè w te pran malere malerèz la, men zo kòlèt li. Lè w te pran nèg la, men zo kòlèt li. Lè w te pran fi a, men zo machwè l. Jounen jodi a, fi a, nèg la fè lestomak, fi a fè tete, fi a fè dèyè, aprè w pitit relasyon. Kounye a la, ou te pran malerèz la, kounye a se tout moun se malerèz la yo bezwen nan men w. Tout moun bezwen kabann tou pare. Se nan tan sa nap viv kounya. Pa gen moun ki vle al pran malere pou kòmanse a zewo. Pa gen moun ki vle pran malerèz al kòmanse a zewo. Kounya tout moun bezwen kabann tou pare. Tout moun bezwen bagay tou pare. Pa gen moun ki vle travay di pou anyen ankò. M pa ou parèt lè w fè ou fè pase tout mizè pou pran vi w. Moun nan vin bò kote w li menm se li bezwen tout vi w bezwen l bezwen l tou. Moun nan bay ou pase mizè pou gen mari w pou gen madanm ou. Mizè w pase, mizè w pase. W achte 2 kay 3 kay jounen jodi a la kounya la. E wap gade menm bagay ki te pase ni Simon an. Bagay sa te pase plizyè moun. Jounen jodi a ou ka di m yon jèn demwazèl, ou pa chèche moun pou fè vi w. Ou annik al jwenn yon moun ki gentan marye, ki te divòse, ki gen de twa kay. Pandansetan madanm ni te gentan avèk mari te pase mizè, mari a te pase mizè, madanm te pase mizè. Jounen jodi a pou yon jèn demwazèl 22, 23 zan, yon nèg di w konsa ke li divòse, kounye a ou pral anndan kay nèg la, nèg la gentan gen de twa kay. Pandansetan ke kote malerèz li t ap pase mizè avè l la? Kote malere li t ap pase mizè ansanm avè l la? Kote moun li t ap soufri avè l la? An jounen jodi a pou gen 22, 23 zan, moun nan gen 40, 50 an, moun nan di w li divòse, ou pa chache poze kesyon, ou annik al pote tèt ou, ou annik bay sesi sela, moun nan gen de twa kay, ou annik vin jwenn restoran, biznis, pandan malere, malerèz ki t ap pase mizè ansanm avè l la. E nou pa, yo pa mande pou sa. M sonje lè te gon bagay Ni Simon sesi sela anpil moun ap pale sela. But mesye sa li menm menm menm, m mande, yo pa mande kote premye madanm mesye sa te gen. Paske se li ki te gen plizyè biznis avè l. Pa vin pran pitye pou, m sonje moun t ap pran pitye, gen moun ki te fache lè m te di sa. M di pa vin pran pitye pou Ni Simon paske m plis gen pitye pou madan marye misye, misye divòse avè l kounya la. Paske gen anpil nèg, tout efò l ap fè nan lavi l, a malerèz li fèk pran an, li fè pitit avè l, tete l vin sesi, tete l vin lage, li gen plizyè pitit ansanm avèk li a. Moun pa janm poze kesyon pou sa. N ap viv nan yon mond kote ke moun pa vle travay anyen pou anyen ankò. Tout moun ap chache yon kabann tou pare pou yo kouche. E nan sa, pafwa fyèl yo konn pete. Paske gen madan marye p ap pè di l pou, gen madan marye, gen moun ki legliz, men gen moun ki pa legliz. Gen moun k ap fin avè w. Gen moun k ap lage tout avèk Jezi Kris, men gen moun ki p ap lage l a Jezi Kris ba ou. M al lejè, m pa al fò, m al lejè, pou nou pa kouri kite m, m al lejè, m al lejè aswè a. Gon pakèt bagay m ta di m pa di. Se yon ti goute m ba nou. Zanmi pa m, m pa konn anyen, m pa konn kijan m pale sèlman verite. Moun ki nan men w nan pitit. Èske w konn kote l sòti? Gen nèg si w te, gen fi, jèn fi 22, 23 zan, gen nèg ou avè l, si w gen zye espirityèl, w ap wè nèg la gen yon bout chenn nan men l wi. Se yon prizon, se yon kote l kase pou l vin jwenn ou wi. Zanmi se prazon vyolan. Ou bezwen anpè, pa antre moun lakay ou. E m ap di w sa. Si w gen kèk moun k ap vin fè vakans, pa kite yo desann lakay ou. Si w gen yon zanmi k ap vin fè vakans, yon zanmi gason k ap vin fè vakans, pa kite l desann lakay ou. Anfèmen yon chanm kay pou li. Lè dimanch l a vini nan kay la. Pa kite moun vin fè vakans lakay ou, pitit. Pa kite zanmi. Pa kite zanmi vin fè vakans lakay ou. Paske gen zanmi k ap vin fè vakans lakay ou, se fanm ou l ap vin pran. Gen nèg ann Ayiti ou te konnen lè w te konnen nèg la t Ayiti. Jèn fi a t Ayiti ou te konnen se yon ti fiyèt. Ti gason te Ayiti ou te konnen se yon ti fiyèt. W ap kite l vin fè vakans lakay ou. Kounye a l gentan gen 22, 23. Se yon gwo jèn gason li ye, e pa ti trebete ou te konnen lè w te konnen lè l te Ayiti a. Kounye a poutèt jèn gason oubyen jèn fi a di w li gen viza, l ap desann lakay ou. Enben jèn fi sa, jèn gason sa k ap desann lakay ou a, se mari w l ap vin pran, se madanm ou l ap vin pran. Jounen jodi a gen fwaye k divòse. Se yon moun wi yo mete nan kay, yon moun wi yo envite. Se yon zanmi, ou se yon zanmi danfans mwen. O m te konnen l trè byen. E vre, ou te konn moun nan depi Ayiti 10 an, 20 an pase, 15 an pase, menm moun nan. E gen moun ou kite desann lakay ou, li tou al kay bòkò pou l tou vin pran mari w. Gen moun ki gen, ki resevwa viza. A viza pa l la, li di mwen menm, mwen menm pou m rive Ozetazini, fòk mwen jwenn yon nèg ki pou marye avè m. Epi li fè yon pakèt bagay met nan kay la, se gade w gade w wè nèg la se li menm li damou, nèg la divòse avè w pou l al marye avèk moun nan. Gen bagay k ap pase. Ou wè ti benn la? Gen bagay k ap pase. Gen tèt chaje k rive. Ou wè ti benn la? Gen tèt chaje k rive. Gen moun ou kite desann lakay ou, kay la pa ka menm jan ankò. Gen moun kite desann lakay ou l ap pran nèg la. Ou.